Savalouwe nou tout. Non mwen se Aïssata Kamita. Mwen vin fè videyo sa a jodi an la a pou mwen kapab montre nou yon videyo. Videyo sa pale de yon verite ke mwen menm mwen t ap pale de li an novanm 2022. An novanm 2022, mwen te fè yon pòs kote mwen te eksplike ke goudougoudou ke nou te gen an Ayiti 12 janvye 2010 la, se pa t yon katastwòf natirèl. Sa vle di se pa t yon goudougoudou ki te fèt natirèl. Se te yon goudougoudou ke loksidan, espesifikman ameriken, te deklanche sou peyi Dayiti, sou pèp ayisyen an. Gen yon teknoloji ki rele HAARP, se yon teknoloji ki kapab modifye tan an, ki kapab modifye atmosfè lan e ki ka koze anpil dega. Se pa sèlman goudougoudou, men l ka modifye atmosfè la, tan an, kote l kapab fè ouragan, li kapab fè goudougoudou, li kapab modifye atmosfè la an jeneral e avèk anpil efè negatif. Mwen vin fè videyo sa jodi a, non sèlman pou mwen montre nou prèv kote se blan an li menm k ap di nou, k ap pale nou de teknoloji sa a ki rele HAARP e ki ap di nou ke se egzakteman teknoloji sa a ke yo te deklanche sou Ayiti le 12 janvye 2010, se sa ki te fè nou te gen yon tranbleman de tè lakay nou. Sa vle di se pa t yon tranbleman de tè natirèl, se te yon zam, se yon zam entelijans atifisyèl ke l ye. Ènmi an te itilize zam sa a epi li te atake. Sa vle di se te yon atak li te ye sou Ayisyen le 12 janvye 2010. Se pa t yon katastwòf natirèl. Sa vle di Ameriken yo, loksidan, tiye plis ke 300 mil Ayisyen avèk yon tranbleman de tè, plis moun ki pèdi kay yo, moun ki blese, moun ki pèdi bra, ki pèdi janm. Avèk avansman teknoloji nan mond lan, gen anpil zam entelijans atifisyèl aktyèlman ki egziste. Lòt pèp gen zam biyolojik, gen zam teknolojik, yo ka atake nou avèk zam sa yo. Yo kapab li sèvo nou avèk entelijans atifisyèl. Yo kapab kòmande sèvo nou a distans. Yo ka fè on moun vin vyolan a distans. E m ap pale de sa depi lontan, m ap pale de sa depi 2020, mwen pale de Elon Musk, men pa t gen moun ki te vle pran sa oserye. Pa gen yon elit entèlektyèl k ap pale de bagay sa yo nan sosyete nou an. Nòmalman, si nou te gen yon elit entèlektyèl ki pa t alyene, tout bagay sa yo, nou t ap tande y ap pale nan radyo, nou t ap tande yo sou rezo sosyo, lè moun ap fè entèvyou, sa t ap fè pati konvèsasyon nan sosyete nou an. Nou wè yo pa janm pale de bagay sa yo, se paske elit entèlektyèl nou yo, se yo menm ki vin kokoratize nou kòm pèp, paske yo menm tou yo alyene, yo menm tou yo pa gen ase nivo pou yo rantre nan jan de sijè sa yo nan sosyete nou an. E tou sa n ap pale yo la, n ap pale de vodou. Se de sa n ap pale wi. Lè n ap pale de teknoloji, n ap pale de vodou. Lè n ap pale de yon espri, majorite moun, kijan yo konprann espri a? Menm moun ki se gwo ougan, menm li menm, lè l ap pale de espri a, l ap di w espri a se yon bagay ki envizib. L ap di w lespri a li dans l'air, li gen yon espri yon kote, li envizib. Men, se nan nivo sa a moun yo vin pran espri a. Lè yo pale de enèji a, se menm bagay, yo di w lwa a se yon enèji. Men ki sa k enèji a? Ki tip de enèji lwa sa a ye? Se sa. Ebyen, tout sa fè pati de konesans syantifik vodou a, ke jenerasyon k ap vini an, yo pral oblije metrize pou nou kapab vin yon jenerasyon ki kapab pran konesans sa a pou yo menm, pou yo avanse avèk li jan zansèt yo te vle a, pou yo kapab pwoteje fwontyè yo, pou yo kapab pwoteje peyi Dayiti. Paske tout pèp jwenn konesans syantifik, konesans avanse nan men lòt èt ki avanse ki pa nan planèt sa, lòt èt ki avanse ki nan lòt dimansyon. Se konsa yo jwenn konesans syantifik. Se pa jis rete yo rete konsa yo vin jwenn ni jan nou ta panse l la. Nou menm, nou gen konesans sa yo deja. Nou te toujou genyen yo. Sèl bagay, avèk alyenasyon, avèk sistèm pedagojik nou vin genyen an, ki vin pa edike nou pou nou vin gen konesans, men ki edike nou senpleman pou nou kapab ap fè bat pa kè. pou nou ap vomi sa yo mete nan tèt nou, olye pou n ap chèche konesans. Paske yon edikasyon sipoze pèmèt ou pou kesyone, pou ap kesyone linivè, pou ap kesyone anviwònman w, pou vin gen ase de konesans pou ka konprann tèt ou, pou ka konprann anviwònman w, pou ka manipile anviwònman w. Se sa yon edikasyon ta sipoze pèmèt pou fè. Men edikasyon kretyen nou genyen an, avèk Konkòda 1860 lan, se yon edikasyon pou andòmi lespri kritik nou, pou andòmi sans de disèneman nou, pou nou pa ka disène, pou nou pa kesyone, pou nou pa analize, pou nou rete nan yon kwayans. Paske nou pa gon jenès ki gon espri kritik, nou gon jenès ki se yon pakèt kretyen kwayan ki pa enterese de konesans syantifik tankou tout lòt pèp, tankou pèp chinwa, tankou pèp endyen an, tankou lòt pèp sa yo, ki yo menm y ap avanse avèk konesans syantifik pou yo avanse kominote yo, peyi yo, sosyete yo, pou yo evolye nan mond lan. Nou pa gen sa. Nou gen moun k ap pale de Jezi jis kounye a. Nou gen moun k ap tann Jezi jis kounye a. Se nou menm sèl pèp ki nan nivo sa. Nou menm sèl pèp nwa. Tout lòt pèp ap avanse avèk pwòp teknoloji yo. E nou menm nou gen menm teknoloji sa. Nou gen, se nou menm ki te toujou genyen l. E nou p ap itilize l a bon esyan, paske nou alyene nan nivo kote nou pa janm rantre nan tout konpatiman konesans syantifik sa yo. Nou toujou rete nan nivo ke lwa s on espri, li envizib, lwa s on enèji. Pandansetan, tout teknoloji, tout konesans syantifik soti nan lwa. San lwa, pa gen teknoloji. San lwa, pa gen konesans syantifik. San lwa, mond sa a pa egziste. Woy! Oh! John, talè, talè, talè! John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Se konsa l ye. Se pa opinyon m, sa se konesans syantifik ke yon jou ap gon jenerasyon k ap konnen sa m ap di a, k ap tande videyo sa, k ap vin konprann sa m ap di a, epi k ap di wi, sa dam sa t ap di an, se te sa l te ye. Ann al gade videyo a. Je me suis évidemment, comme tout le monde, je me suis posé la question, pourquoi déclencher un tremblement de terre en Haïti ? Et ce que j'avais lu à l'époque, c'est que les Chinois avaient commencé à acheter des terres sur l'île et avaient commencé à faire du carottage, c'est-à-dire voir s'il y avait des hydrocarbures. Parce que ça, on n'en parle jamais. Et normalement, Haïti devrait être un des pays les plus riches au monde parce que ils sont sur les mêmes réserves pétrolières que le Venezuela. En fait, c'est la même nappe. Sauf que les États-Unis ont décrété que c'était leur stock stratégique. Donc, les Haïtiens n'ont pas le droit d'exploiter leur pétrole. D'ailleurs, je sais pas si vous vous souvenez, à un moment, la France, je me souviens plus de l'année, mais c'était Dominique de Villepin qui était Premier ministre. Les États-Unis et la France avaient envoyé une mission, en fait, pour dégager Jean Aristide, qui était le président élu d'Haïti. Et à l'époque, on nous avait expliqué, vous comprenez, c'est un tyran, blablabla. Alors je dis, tiens, s'ils commencent à enlever les tyrans sur la Terre, voilà, nous allons vivre la démocratie américaine, bien sûr. Et je me suis dit, on ne tardera pas trop longtemps avant de comprendre ce qui s'est passé et pourquoi ils y sont allés. Bah, donc ils ont dégagé Jean Aristide. Et genre 6 mois ou 8 mois après, j'ai lu un autre filet, la fameuse société Halliburton, donc Dick Cheney, tout ça, enfin on connaît. Dick Cheney, voilà. Vice-président des États-Unis de l'époque. Voilà, et cetera, ont investi. La société qui avait des contrats d'essence pour l'armée américaine en Irak, en dehors de tout appel d'offres, enfin bon, bref. Halliburton annonce avoir découvert du pétrole au large d'Haïti 6 mois plus tôt ou 8 mois plus tôt. We're talking HAARP today? I understand why people would get all nuts about this project. It stands for High Frequency Active Auroral Research program. It's a U.S. government funded project. It was built in 1993. It was a joint venture to create this area between the United States Air Force, United States Navy, DARPA, and University of Alaska Fairbanks. People say it can control the weather. People say that it can be used for, like, mind control. The president of Venezuela, he blamed the earthquake in Haiti. He blamed HAARP for that. They can make flights crash or disappear, and it allegedly can set the atmosphere, like, on fire. Goudougoudou 2010 lan ann Ayiti, se te yon atak de l'Occident ki te vin atake Ayiti, ki te tiye plis ke 300 000 Ayisyen. Donk sa se pa t yon katastwòf natirèl, sa se te yon zam teknolojik ki rele HAARP ke yo te itilize pou yo te deklanche goudougoudou a sou nou. Sa vle di se yon atak ke l te ye, yon pèp ki te vini li te atake nou. Men kòm nou pa gen entèlektyèl, tèt pansant nan sosyete nou an, nou pa gen jounalis nan nivo syantifik, nou pa gen jounalis, nou pa gen istoryen, nou pa gen jan de moun sa yo nan sosyete nou k ap vin pote jan de refleksyon sa yo ba nou, pou nou menm pou n ta konprann ki kote nou ye, ki kote nou pozisyone kounye a la nan mond lan. Ke lòt pèp gen zam biyolojik, gen zam teknolojik, yo ka atake nou avèk zam sa yo. Yo kapab li sèvo nou avèk entelijans atifisyèl. Yo kapab kòmande sèvo nou a distans. Yo ka fè on moun vin vyolan a distans. E m ap pale de sa depi lontan, m ap pale de sa depi 2020, mwen pale de Elon Musk, men pa t gen moun ki te vle pran sa oserye.